guys, sa k ap fèt? Byenvni sou platfòm pa nou an ki se Woodson TV. Nou konn sa l ye deja, so m ap voye yon gwo big up ak tout abòne nou yo. E pa bliye, depi zen an lage l ap vin jwenn ou nan pla men w. Men pou sa fèt, fòk nou rete konekte. Pa bliye klike sou ti bouton wouj la, aktive tout notifikasyon an, de fason lè n lage pou afè w te ka vin nan pla men w. Epi youn di lòt like, share and comment sou Woodson TV, nou wè pi klè. Epi dan. Ok tout moun, so jan nou ka wèl nan tit video a, Widiana gen yon nouvo pwojè ki rele Widiana I am back. So, granm maten sa Widiana poste yon nouvo foto sou Instagram li e li di konsa, Bonjou tout moun, kijan nou ye? Mwen pa vote poum kanpe ankò. Paskew gen anpil kalite lakay ou, 100%. Ou just viktim de yon inosans ou. Men, pa bliye lèw te vle rekòmanse an, ap toujou gen trèt. Chemen an ap toujou chaje pikan, kwè nan, so, reveyew ma chérie. Flanbe pantalon nan tay ou pou w kontinye fè sa w renmen fè a. Si w panse paske w kanpe l ap pi fasil pou w rekòmanse, ou chire kòkòt. Voye je w dèyè gade sa lòt yo pase deja. Jis di tèt ou ke w pa premye moun ki te anvi kanpe ni ou pa dènye non pli. Aprann de sa ki rive w la, pran negatif la tankou pozitif epi vanse. Be strong lady. So se sa Widiana te ekri anba post sa lèl te fin fè post sa. So mwen pral moutre nou so jan nou deja konnenl e sak te pase e deja sak te pase Widiana sou entènèt la nou te nou deja konn sa deja. So brèf. M pa pral fè rapèl pou nou, so nou konnen bagay sa. M pa pral foure bouch nan sa. So, ann jis ale dirèkteman nan yon kòmantè fanatik yo. Ok guys. So, gen yon fanatik ki di, ala kote moun yo ka jwe fim, mwen respekte w. Se sa Dora Ice di li menm. E gen yon moun ki reponn Dora Ice, li di, sa w gen la? Sanble ou menm ki aktris lan. Sarafina Jenny reponn Dora Ice, Sè m, mwen konn se yon bon 6 mwa l ap pran avan l tounen wi, jan l t ap di prete medam yo YouTube la avan yon ti tan an. Antouka, m kontan pou li. Se sa Sarafina reponn nan kòmantè Dora Ice la. So, Dora Ice vin reponn Sarafina li di, M p ap di sa k rive l la fè m mal non, men w ap kriye sou tout rezo sosyo fè moun tris, tout moun ka konprann sa rive, sa ka rive ou poko gen 2 semèn depi ou di w ap kite, ou gentan back, w ap fè moun ranse avè w machè. Chaje wi timoun. E The Grave Spam di konsa, se pa mwen t ap tann non, bi. Se sa mwen t ap tann wi. Se sa mwen t ap tann nan wi bi. Mwen an back. B mwen an back. Si ou kontan paske Widiana vini back banm yon like. M bal yon like menm. M pa konn pou nou. Kòm tou wè nou menm k ap gad videyo a. Na banm like la nan videyo a anyways. Madjina 16 di konsa, bon ou te ale ou te toujou sou Instagram, rire. Ah, ebyen guys, m byen kontan pou Widiana mwen menm. M pa konn pou nou, men pou mwen menm, mwen byen kontan pou li. Alicia Joseph 44 di, ala kote moun yo komik papa. Francista Polynice di, ou back kote w te ale boo. Nou ka moute fim nou menm, tèt chaje. Epi Marie Senaus 96 reponn Francista Polynice. Nou konn li te kite Ayiti. Anyways, ann ale, ann rekòmanse. Li you tell Fòdi ou pa ka back paske ou pa t janm kanpe. Rire. Rose Berline 580 di, bon retou B, m konnen w pa t janm kanpe vre. Epi DJ Valentine Haiti di, m pa pale avèk ou de sa deja, se chwazi kanpe se fanatik yo fè mal nan lavi vi depi wap toujou atann ak tout bagay sèlman swiv rèv ou bon retour B. Ou te e Michael Nerval di ou te konn tag Fedna byen pwòp ou retire ou mete non ou nan ou pat bezwen metel menm chaje. E poum pa fè video a twò kout e map kanpe la janm te ja di nou an map kanpe la paske poum pa fè video a long se sèl ti nouvèl sa mwen te vin anonse nou. So pa bliye like video a si w dakò ke Widiana back epi abòne avèk chanèl la si w poko fè sa. Wè nap wè gen yon ti bouton wouj, jis peze sou ti bouton wouj la epi wè nap wè yon ti klòch e ki ale sou kote l, jis peze ti klòch la epi mete l sou tout pou chak lè Wedson TV lage yon video pou nou te ka jwenn li. Epi baw!